Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Kèt mesye, depi avan e nèg mwen yo pa banm bri non, yo lage m nan baz la pou kò m. Oh, fò m ta rele youn nan nèg yo. Bon, vòlè yo rele Blondie a, m pa wè sa menm non. Kot mesye Don ye la? M pa wè Bògès, m pa wè Chacha. Oh, sa va Ryan? La, kounya m ap lonmen non wi frè. M la, m la. Pase non frè. Alò nèg mesye. Ay nèg mwen. Sa w gen la menn? Nèg ou a, nèg telefòn ou an. Nèg ou a menm li menm nan pa chanje, toujou li menm. M t al nan foutbòl la la menn, m fè yon ti frap menn. Non, depi lè w te fin vòlò telefòn mwen, kounya frè. Vòlò telefòn ou. Madichon Bondye ap mache. A bon m ba w telefòn ou m te vòlò l, kòman m fè ba w l? Oh, bon pa ou vin vòlò l ankò. E menm ou menm nan, e menm m pa menm konnen se pa ou menm nan k vòlò l. Sa k regle menm? Bon se n ap moute nèg. Nèg ap moute nèg. E de nos jours nèg ap moute nèg. Wi, de nos jours, a wi, wi, se ou nou bay nèg moute nèg la tou? Bon, si m ladann, ou ladann tou? Ah, m mande w. Ou ladann tou. M ba w, ou ka sa w ap mache fè. Non, m te la, m poze menm. M ap regle bagay serye. Apre sa menm. E moun m ap moute deyò a sèlman. Mwen m konnen nou, mwen m pè nou mwen. M pa pè w tou? M konn sa w ap regle deyò a. Madanm menm kite m p ap kite l zanmi avè nou. Kite sa l pa fè sa. Yo, bon sa n ap fè menm? M gen pwogram pou ou. Malgre w te vòlò telefòn mwen, m gen pwogram pou ou. Sa ye la, sa ye la. E nou de konnen wi. Nou de konnen. M ap pale kounya, n ap pale. Ah, di m monchè. Bon, ou fin mete m sou kou kounya. Jodi a konbyen? Jodi a konbyen? Jodi a 22 baz. N ap pale. M te pèdi nimewo la tou. Depi lè w te fin vòlò telefòn mwen, m te pèdi nimewo la tou. M chanje nimewo tou. Ou menm m ap bay, pase m pa bay tout nèg nimewo. Ou met pou papa. Damn man, depi maten misye kite baz man, m pa wè kot misye fè man. Ou rele l nan telefòn ou pa ka jwenn li man. Gad on nèg man, misye pa konn fè sa non man. Genlè kèk bagay ki rive misye. Damn. M ka eseye rele l la man, m pa jwenn misye man. Antouka, li pa konn fè tout tan sa deyò fò m konn sa k pase. Alò, m ap tann. Mesye, avan e nèg mwen yo pa banm bri non, yo lage m nan baz la pou kò m. Oh, fò m ta rele youn nan nèg yo. Bon, vòlè yo rele Blondie a, m pa wè sa menm non. Kot mesye Don ye la? M pa wè Bògès, m pa wè Chacha. Oh, sa va Ryan? La, kounya m ap lonmen non wi frè. M la, m la. Pase non frè. Alò nèg mesye. Ay nèg mwen. Sa w gen la menn? Nèg ou a, nèg telefòn ou an. Nèg ou a menm li menm nan pa chanje, toujou li menm. M t al nan foutbòl la la menn, m fè yon ti frap menn. Non, depi lè w te fin vòlò telefòn mwen, kounya frè. Vòlò telefòn ou. Madichon Bondye ap mache. A bon m ba w telefòn ou m te vòlò, kòman m fè ba w l? Tèlman banm love li midi ou fèm wèl dizè. Nan lanmou nap ret soude, nou pa vle pou li kraze. Ou tèlman banm love, mwen pa regrèt ke nou kwaze. Si lanmou te yon peyi, nou tap Pari ladann. Nou tèlman kwè nan lanmou, nou fè Pari ladann. Menm lèm fache ou ta bay ti blag, mwen pap pa ri ladann. Menm lè ou tap fè yon ti manje, ou pap pa banm ladann. Ou tap lave fanm. Sa k gen la bro? Sa k pase, anfòm? E pa m toujou la ap mande si m anfòm. Wè m anfòm deja. Konsa w oblije aji menm? Kisa m di w la ki mal konsa? An pasan, Mwen menm depoze m la. Eskize, eskize, an pasan, m ka fè chita kote w la silvouplè, m di w yon bagay. E pou te saj konsa w fè tout bagay sa menm? Ah. Bon, enfòmasyon m bezwen nan men w, m pa konn si sa ap deranje w, an pasan, bon, m se wout bon. Sa pa deranje tèlman. Yon enfòmasyon m bezwen. M pa konnen si w konnen yon jèn wè si y ap rele Lens menm. Vòlè sa? Yo baz, si m konnen e a nèg sa w te nan afè baz, mwen t ap kite w chita la. Yo, men e pa fòt mwen menn. Yo, mwen menm tou m pa konnen w te annafè avè l. Si m te konnen w te annafè avè l, yo, m pa t ap menm oblije pase la menm. Men antouka, èske w ka ede m? Ay, m pa fin kwè non, paske nèg sa gade, m bezwen mi, gade. Depi m jwenn misye gade, m ap koupe tèt li bòl met sou linda. Yo baz, please, ou te gen asepte. Bon, gade, ou netwaye plas ou m chita. Jere mwen, Ok, sa misye ye pou ou? Misye kouzen m menm. Depi sou je w tou wè menm vòlè. Yo, kounye a ou oblije ap kouri avè m. Èske ou konnen m? Èske m ka pote. Ok, yo, nou pa fè zen, nou pa fè zen. Si w ka ede m, ede m. Yo, men. M sonje gon lè m te wè misye poste la anba, e la m konn baz misye. Fò ti pull up anba la, ou ka wè misye. Ou pa ka fòse desann avè l? Non. Nèg sa tèlman mechan. Èske baz li an sèlman m ap jwenn sou wout la? M pa, wi. M panse, vòlè sa pap janm pa gen moun avè l. Men èske toujou gen moun nan baz la? Kanmenm, ou pa ka pase nan baz la pou pa jwenn moun monchè. Men ou ka frè m, kòm ou di misye kouzen w baz, misye pi gwo vòlè ki gen nan wout. Ok, nou pa bezwen tout bagay sa yo, annou la. Ok, mèsi anpil. Pa fè danje. M panse n ap rive ansanm. Zanmi m wi. Ay vag. Mande nèg enfòmasyon men, m ka jwenn ap kou avè m men. Oblije men m bezwen, m pa ka aji non. Felisye. Gen la. A gen la jwe. Dakò men. M pa konn si m va deranje w men tou m chita pou nou men m pa konn. Ou konnen. Alò, m ap di deranje m nèt. Alò m just chita, ou konprann. Defwa lè w fò poze w nan baz pou kont ou. Ok, eskize m dabò men. Yo, e pandan m ap vin la menm, m kontan wè piti sou sa menm. Men m te bezwen yon jwè ki rele Lens baz. Lens? A misye di m mèt pran tou desann, m ap jwenn baz misye sou wout la men. Premye la sèlman m wè fè yon baz pandan m sou wout la, m pa konnen ou menm kijan w ka ede m jwenn a misye, men m pa konnen. Men sa k pase jwè? Ah, ou konnen men nèg bouzin men, nèg pa mache men, sa k regle men? Yo, talè a m te avèk Blondie men, m te avèk misye pi wo a la men, misye ap pale m bagay men, l ap pale m son kès, kèl ou konn misye ap pale m frè m? Kiyès? Di m non. Mister Will. Mister Will. On nèg m pa renmen gen bèl lè ansanm avè l. Misye pa konnen si m nan dyèl avèk Mister Will la? Misye mande m pou li, mwen di misye m pa rekonèt moun sa, sa m te di l ankò men. Ah monchè. Oh, ah monchè men. Piti a. Gad ti chacha misye. Ti chacha misye. Ou pa monstè sou mwen ap di gade. Oh, m pa monstè sou ou men. Yo, gang, gang, sa k gen men. Poze men. Ay, kote w al piti a menm non men. Li tèlman ba, depi w ap ba l respè, e bese pou bese. Non, misye ba wi. Misye tou ap pran tenten men met nan zòrèy li pa menm jwe. Chacha, chacha, sa pa bagay non chacha. E pa dòt non chacha, e bon. Yo, Ryan, sa k pase? Ou resi achte yon bon bagay. Sa pa kado. M tou wè valiz sa nan do Ryan. Sa k gen? Gen kokayin ladan l? Ah. Bay grann li te mouri kite pou li. Wi, wi, bay grann mwen sa, èske sa gade l? Bay mwen ki nan valiz mwen, mesi. Oh. Ah, okipe nou, trip n ap tripe zanmi, nou p ap fache monchè, ti chacha. M ap bat li tou lò, sa k gen menm? M pa wè w non menn, esplike nou non menn. Poze men. Poze men. A pa la patnè nou monchè. Nou pèdi chacha. Mwen n ap sot lòt bò nou chak a chòt, nou chak a chemiz, se mal pou konnen. Non monchè, e pa, monchè, kòmsi estil nou wi menn. Konnen menn, nan dat chalè sa a, nou pa ka met gwo bagay jeans non menn. Banm kontwòl la, gad. Banm kontwòl lens mistè wi menn. Se pa se bon ti bagay. Lari a moto, machin bagay. Pa lòt kote la non. Nan baz misye m ye. Alèz mwen ye. E m pa konn chita. Ou ka alèz kò w menn, ou ka alèz kò w. Paske baz la pou tout moun. Alèz. Yeah. Sa regle menm. A pa nou non, nou poze, n ap gade. Ou konn kòman bagay yo ye deja menn. Bon, m pa kapab prezante m, yo, m se Wood menm. Anchante Wood. Yo, non an se Dobson menn, ou konnen non baz. Depi w rive la, baz ou rive nan baz la la, ou mande pou Dobson ou pa ka pa jwenn li. Atis ou ye? Non, Dobson nan baz, yon atis li ye. Oh, w ap fin di m se yon atis. Men, un peu. Sa regle. Yeah. Men, kijan w ap ede m jwenn a misye la menm? M panse w nan baz misye, so. Non, nan baz misye, men bagay misye men, e ou mwen. E eksplike m non, zòy misye men, zòy misye men. M panse depi w pale avè m, e a misye ou pale men. Paske mwen a misye m gade yo, yo, ou konn tande de bon zanmi man, de good friend. An bon anglè baz. An di misye boul grenn ou. Ah monchè. Tankou m konn tande a ti bouch la sa k pi sansib. E bon, sa k pase men. Kijan w ap fè, w ap fè pou mwen paske depi semèn pase men m kontre avèk yon pè, yon mesye, yon granmoun. Yeah. Fè li te di m li rele Pè a krèk konsa mwen. Pè a krèk, yeah, yeah. Mwen konn misye nan katon. Li ban m nimewo misye men rele Lens baz. M pa ka jwenn misye non. M byen di w baz, m nimewo misye chanje pè a pa konnen. M byen di w m pap ba w manti. Depi maten misye soti la menn. Misye pa rantre, poko rantre non menn. Talè a m fenk ap plenyen de bagay sa menn. M rele misye nan telefòn m pa jwenn li menn. Sanble pakou misye fè yo menn bon. M pa konn si se telefòn li ki dichaj. Li te nan baz avè m yèswa, depi yèswa misye nan baz avè m. Maten an misye leve l pati menn. M ap rele misye m pa ka jwenn li non menn. Alò m pa konn sa misye gen ak sa l pa gen. M pa gen kontwòl misye ditou. Ou panse ke misye lakay li? Ah, depi misye pa lakay li. Depi misye la baz, misye t ap ban m baz. Baz la ap mache, misye fò chèche gen kontwòl li menn, ti nèg la nan lari. Alò kòm, tankou m te di talè a menn, kòm li pa twò ta, m panse avan minwi menn, misye ap ban m baz la menn. Ok, yo enben pale m anpe de baz la la non menn. Ou konnen baz la la n ap frape menn, gen ti pwojè nou gen, alò ou p ap gentan konnen yo, konnen premye fwa nou wè. Pa esplike m kèk bagay monchè. Ah monchè. Èske baz la gen anfas m pa konnen menn. Oh! On baz p ap janm pa gen anfas monchè menn. Kote w jwenn bagay sa? Kiyès k anfas nou la menm? Ah, gen kèk nèg ka ba ou menn. Gen ka yo rele misye menn, misye rele Bòkès menn. Gen plan pou misye. Alò, sa misye gen avè nou menm? Nou pa ka atake inosan non mesye. Wè, malgre m poko nan baz la, mwen konnen mwen mwen. Yo. Ou konnen, men ou se yon nèg ki renmen fè game sa yo anpil, game sa yo m renmen yo, men. Game sa ou renmen yo, se vre. E premye youn nan game sa, e game sa ki fè nèg ki mete m nan prizon, wi, baz. Se m tounen pou pi rèd. Byen kontan, baz la di konn gou a deja. Yo, ah, monchè. Depi ou konn gou bagay sa. Yo, sa vle di wè la, m gentan nan baz. Malgre bòs la poko vini, kòm ou di Melens ki bòs, misye poko vini, men m panse misye p ap refize. E bòs la. Wè sa m ap di w misye e bòs la. Ebyen sa n ap fè, n ap tann misye la. Bon, n ap pull up misye, paske misye ap vini kanmenm. N ap tann misye la. Ou konn sa m ap di w la? N ap tann misye la, epi sa k tonbe a, w ap konn plis. Lens tou, Lens, mistè, wi, e sa m di w, ban m kontwòl nèg sa yo. Pa gen kontwòl vòlè yo non. Wè nèg sa yo? Nèg sa yo tounen myèl wi. Nèg sa yo dese yo pa lage. Nèg sa yo move. Ka fè m. Ah, misye te manke touye w vre, fò w pè l wi, ay yo di misye bon konsa. Leve w, lè w te pran telefòn li an. Ah, ben, se kounya misye ka monte sou mwen. Sa vle di ou gentan grandi la? Fò ti kanpe mò. M pa grandi, men m pi move. Mezanmi. Pi move? Nan kisa w pi move a la? Ok, lè nèg sa yo vin avè w, yo kòmanse ap ba w toumtoum a kout, lè sa w ap konprann. Yo, ou genlè pa wè m. M la wi menn. M la wi, ou konn bògès la monchè. Bògès la, menm ke m pa ka batay a nèg yo, ponyèt yo gwo monchè. Wè bagay de nos jours sa baz. M p ap pran presyon nan men pèseswa frè. Ok batizan. Ok mesye. Wè Ryan a bògès sa papa. An ti bagay de nos jours sa nou pa jwe. A bagay Lens Mister Will, kisa yo ye menm? Sa, mesye trankil tande mesye. Èske n wè konsa jan n poste a, jan, èske n ka goumen a nèg sa? Sa k fè sa? E pa gwo ponyèt ki konte non men. Ou panse pou m t al goumen a nèg sa yo? E rale m plip plip epi m pliye yo. Non, ou aji menm di e pa gwo ponyèt, bon kounya m wè w nan bay yo. Ah e pa vre monchè, nèg ap pran ti gwosè bagay sa. Yo, wè m wè nou chita la m ka fè w ale wi. Paske mèt baz la ye, sa m pap di w anyen. Fò w poze w papa. M pa pale m de fanm nan menm, Sofia. Ou ka sou bil la ankò? Machann sadin sa menm bò sou moun ni. Yo, piti aprè sa menm, nou fanm ou te renmen men w ap trete l konsa menm. Paske l pa renmen avè w la, l gentan machann sadin. Nèg la gason l pa konn renmen. M santi m ta rive ti janm sou pye. Ey, fò pran pasyans menn, sa ka rive lè gat sou renmen frè. M pa poste sou bouda karèt sa ankò. Gade yon piti mesye. Yo, ann lage chat. Yo, ann pull up. Frisèl, m pa bezwen konn fanmi zanmi, m pa bezwen konn ti sèl. Yo di mwen m s on gazolin, m pa bezwen konn dizèl. Love la tèlman bèl, li nan nwit mwen fè jou pou ou. Cheri pa fè jalouzi, m ap toujou la pou ou. Love la tèlman fè m pran tan pou. Sa k ap fèt la bann ti masisi lokal? Yo, ou frekan anpil wi baz, se pa yon ti bò edikasyon sa menn. Pandan w ap pale a, banm fon ti chita. Leve l ou wi baz, Yo, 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 an pasan baz. Leve baz. Leve papa. Talè, talè, yo. Leve papa, leve bòs. Leve papa, leve papa. Deplase, deplase. Deplase la papa. Figi misye. Ta kraze w la papa. Kraze misye ou menm. Si ou. Gade nou jou sa mesye. Tap kraze l la wi menn. Misye fè m nève la papa. Misye gen chans wi papa. Bèk la pa nan menm menn. Chans la pa nan menm. Kèt mesye! Dat m ap mache la dèyè misye menn. Kote m ap jwenn misye menn? M pase nan baz la pi wo a menn, m tyeke Rayen li di l pa gen kontwòl misye menn. Kèt m santi m about menn. Yon ti chita menn. Ay! Sa k ap pase? Oh! Ti Frantz? Sa k pase menm? Poze. Chet menn. Dat m ap mache la non menn. Sa w ap mache dèyè l? Dèyè Mistè Will m ye konsa papa. Mistè Will. Ou pa rekonèt Mistè Will? Oh, mwen pa nèg nan zòt non menn. Ou di ou pa rekonèt Mistè Will, m pral fè w wè kiyès. On patnè wo, wouj menn. Se ti bab baz. Si misye ap pale avè w la menn, di w gon ti bab l ap rale menn. Ou pa raple w kiyès toujou non? M pa wè kiyès baz. Ah, ok, se deplase la papa. Oh! Misye mande m enfòmasyon, m di misye m pa konnen, misye ap di m deplase. Konnen depi w pa konn moun mande w la deplase. Yo, m pa pran presyon nan men nèg ankò. Kòman w pa pran presyon an? Ah, ben, vin ban m presyon. Vin ban m presyon? Yo, patnè, m pa konnen sa tande papa. Mwen m vin Lasalin. Oh, aben piti sa yo, si mwen vin la depi maten m ap mache baz, m ap di konn nèg kounya m mande w kiyès kounya. Ebyen bat mwen. Si m bat sa w ap fè m baz. Anben. Men m m papa. Deplase papa. Sa misye gen? Oh! Se ban m kou deplase papa. Wè m ka fè w sou kote papa. N ap pale tande frè. N ap kontre menm. N ap kontre menm wi frè. An konsa pa. Nèg yo m ap tou bote l, m renmen yon fanm ki gen gwo dach epi tatou bò pye l, m renmen yon fanm frè m, m renmen yon fanm patnè m, m renmen yon fanm lè l ap souri pou m wè bèl tou bote l, m renmen yon fanm ki bèl pou m di nèg yo m ap tou bote l, m renmen yon. Play by Danilo.